Mèsi, m sonje tonton lontan. Timoun kounye a pa konn sa k rele tonton Nwèl. Dat tan lontan, lè w soti Channmas, w ap desann, ou pa pran Sous Bisantnè, ou pase Wozaldira. Te gen plezi nan tout ti bout kote w te. Chante a, kòman chante a di menm? Ou konnen kòmanse nan gen nan aj. M bliye non chante yo. Ok. Yon 24 desanm, mwen t ap mache sou lari Channmas. Chante yo te bèl lontan vre. Mwen rankontre yon jenn ti gègèch. Li di mwen konsa sa si se pa tonton Nwèl. Tonton lontan vre te gen jennjan. Lè lontan tou, lè w te gen ti fanm a w, ou prale lakay ay. E depi avan w ale, ou rele l ou ba l yon 500 pyès. Lontan pa t konn gen koze a telefòn, e se yon bout lèt papye blanch ou fè w voye ba li di w ap vini, w ap vin lakay ay. Epi sa w tande a, l ale anba bouk, l achte ti kichòy, li vin prepare kite pou mennaj la, l ap vin wè li. Sa w tande a, m pa mande m kòze. Epi w pase lakay a w, epi w pran yon gwo gwo bout radyo, nan tan lontan se te kasèt ki te genyen. Ou mete sou do w la, epi ke nan tout wout la w ap prale, w ap pase mizik la. Mwen gen kèk tan m pa danse avèk kretyen vivan. Anmwey! Se sèl mizik sa w ap pase nèt lè w rive, atake w rive. Epi, te gen yon kate gwo gwo pantalon. E anwo fen, anba laj. Mesye gade figi bòt. Lè sa se te pi gwo mak jenjanm ou te nan katye a. Pandan ki te posede. Yon pantalon anba laj, anwo fen. Lè w rive lakay mennaj a ou. Se ti bòjò ye, e pa kounya la ki pral lakò fanm. Fò w genyen machin, fò ou pa genyen machin, fò ay mande yon zanman w, yon zanman w prete w machin pou ay fè djòlè. Lontan, nan ranyan ranyan, nan ranyan ranyan pa t gen bagay sa yo non. Jan ke w prezante lakay madanm a ou prezante, pa t gen koze ke w pral fè grajè. Nèg kounya se sou, bon, a vrè di vrè, medam a lò koulè. Yo plis kwè nan manti. Si w renmen ak yon fanm kounya la ou pa bay manti, di w gen chato, w gen avyon prive, w gen djèt, li pap renmen ak w non. Se la pou w wè ke se yon tan modènize n ap viv. Bon, nan reyon mwen an se te nou ki te pi gwo jenjanm. Mezanmi, se te granmoun ki ba nou sa ki te pote konsèy la pou nou. Anweyy! M ale, n a wè semèn pwochèn. I love you.